E sa fè m te di w pa mache ak tifi sa wi, tan l pa konn mache. Bon, medam, sa nou genyen? Poukisa nou pa chwazi mete tèt nou ansanm, hein? Di m non. Bon, e de sè nou ye, anplis tou, nou pa gen manman. Poukisa? Di m. Ou pa t wè se limena ki te pile m? Antouka, li pa sè m, m pa rekonèt li. Epitou, li pa nan stil mwen, li pa nan may mwen. Ou pa gen kenn kesyon pou poze m. Medam, mwen ta swete nou pran tèt nou. Ou tande? Paske nou pa gen manman. E limena sa wi. M pa konn sa m gen avè l anndan kay lan, m pa konnen poukisa l pa vle wè m nan, m pa konnen. Ou pile m, m wè sè l ap vin fache, on sèl bagay ou gen avè m tande, m poko fin avè w. Ebyen pou gen fredèt ou nan je m. Pa okipe l sista. On jou l ap konprann pou l ini ansanm avè nou. E pa gen pwoblèm non sè m, ann ale. Dakò bebe. Yo, gade, gade, gade limena, gade konsa, wi. Mon amour, chéri, m ba lo silteplè. Bonswa. Bonswa, demwazèl. Kòman w ye? M anfòm, e ou menm? Mwen byen, gras a Dye. Kote w abite, mwen, silvouplè? Poukisa? Premye fwa mwen kontre w, cheri. Ou bèl timoun anpil wi. Mèsi. E vre, sa sèlman se ou te gen pou di m? Mèsi an sèlman? Wi, kisa w vle m di w ankò? Mwen, m ka di w, si w pa poze m kesyon, m p ap fè w repons. Bon non, m pa gen anyen pou m di w, oke? M pale w cheri, m pale w, m pale w silteplè, m pale w, m pale w. Retounen, ou mèt fè m plezi cheri, fè m plezi silteplè mon amour. Pa fè sa cheri, yon bèl timoun kou w pa pou ap aji konsa. Sa w gen ankò? B, silteplè, mwen se nan zòn nan la mwen abite, m pa janm konn wè w nan zòn nan mon amour. Si sa p ap ba w pwoblèm, si l p ap choke w, si l p ap fè efè sou ou baby, fè yon ti dyalòg ansanm avè m, m gen a di w bebe. Sa w fè la? Oh pitit, m pou kò m poze. Ou konnen. E lòt medam yo menm, ki mirak ou pou kò w? M fè solo. Ou konnen, medam yo pran pozisyon pa yo, m pran pozisyon pa m. Kisa bon e sè nou ye, fò nou antann nou, nou pa ka nan kont, fò nou toujou byen. Dayè e sè nou ye, nou dwe toujou ansanm. Antouka Jolanda, ou konnen e zanmi nou ye, m pran pozisyon pa m, yo pran pozisyon pa yo. Chaje. Antouka m pa renmen l konsa, nou dwe toujou ansanm, se sè nou ye. Menm ke nou se zanmi, men fò toujou avè sè w. Apre sa, sa w t ap fè la menm madanm? Jolanda, si kote m ou te vini, pale avè m, oubyen si kote medam yo prale, ale. Oh, ebyen antouka, m jis an pasan m ap pase la epi m wè w. Dakò, Jolanda, n a wè. Ok chérie. Talè, ou pa rekonèt mwen, m pa rekonèt mwen. Ou just wè m sou wout mwen, kounye a w kanpe m pou m ba w nimewo telefòn mwen oubyen pou kèlkòt jan w di l la. Poukisa? Bebe, se lèd m lèd, m pa yon dyab. Ok? M pa kwè w t ap fè prejije sou mwen paske m s on moun ki lèd ou ka panse m s on dyab. S on imen m ye menm jan ansanm avè w. Kòman se lèd ou lèd ou pa dyab la? Ki jan de pawòl sa yo? Kit ou te dyab ou te lèd, so sa pa gade m. Ok cheri m dakò avè w, m still itilize mo sa nan sans pou m ka ba w plis toujou. M bezwen w alèz plis nan ou mon amour. So, m just alèz nan mwen ok. M vle w alèz de mwen menm tou de sa m pral di w yo. Konprann mwen, konprann mwen cheri. Mon amour, M pa gen pwoblèm a tout sa w di m yo, kòm m wè l gentan pral fè talè ap fè defo. Si sa pap deranje w, m ap just ba w woulib pou m mennen w kote w prale a. Si sa pap deranje w, fòk mwen di l konsa. E m sipriye w, e m ap remèsye w tou pou woulib la m ap ba ou a. E pa ou k al remèsye m kounye a, se mwen k ap remèsye w, yon bèl timoun kou w, pou mwen pou m ap pote w devan machin mwen. So, m te mande w woulib, m te di w m pa alèz lè m ap mache? Pa panse mal. Si w te gen yon panse negatif nan tèt ou, retire l. Pa panse mal de nou, de mwen menm paske mwen m se yon moun ki viv senp de mwen menm, m viv selon de mwen menm. Ok, dayè m wè w se yon bèl timoun, m just abòde w, m di w plis si m ka rann ou yon sèvis. E m ap sipriye w an gras pou woulib lan m ap fè w kado a, se pa ou k pral sipriye m avè l. Kòm m wè ou sipriye m, e lè fini tou m wè lapli ap farinen, pa gen pwoblèm, m ap asepte. Se vre cheri? Ya, mèsi, m ap asepte. Anben ok cheri, pa gen pwoblèm. Kite m fè sèvis nou fra. Dakò. Ok mon amour. Pa gen pwoblèm. E zanmi m, silteplè, m ap bay demwazèl lan woulib e m fè w tande tout sa m di yo. Bon, rann mwen sèvis la patnè m, silteplè. Afè pa m. Yo, enpòtan papa, enpòtan monchè, enpòtan. Moute dèyè, sa p ap deranje m. Non monchè, kolòn nou ye monchè. Monchè, sa bon monchè. Afè pa m ou pa ka blo m menn. Ou bèl demwazèl konsa cheri moute mon amour. Mesye sak pase? Kòman nou poste la? E dil yo, kòman yo atè a? Busta, bon ou deja konnen se ou k voye nou nan misyon pou nou akonpli Busta. Nap tou fè sa yon fwa Busta. Ya ya, m pral voye w talè wa rezipe, m pral voye nou sou misyon la menm. Yo e ou jan w chita la menn, tout nèg kanpe w chita bagay. Misye toujou òdong avè m menn, shit, kas miche w plon wi menn. Yo boss la, trankil non boss la. Trankil de ke? Sa misye ap banm la mesye? Boss la pale avè w ap fè tenten menn. Ok boss la. E pa mwen ki chèf ou menn? Chèf, nou de ak boss wi. Nou de ak boss la? Malèt sa k devan m nan ou genyen l? Malèt sa, lò a nan men w li ye. Ok boss la. Krevèt yo. Yo, fon ti kanpe mwen menn, mwen al gade mwen si m ka fon ti pipi la frè m, silvouplè Pa gen pwoblèm non patnè. Ou konnen afè pa m ou ye monchè, tout sèvis ou mande m fò m rann ou li menn. Rèd. Menn, misye genlè panse e pipi m genyen vre mesye. E gade m pral gade pou misye panse l ka jere fanm sa mesye, pandansetan misye gen madanm. Non monchè, misye gen madanm monchè, e menm si misye pat gen madanm monchè fanm sa misye pa ka jere l. Jamè, jamè monchè. Misye genlè panse l pral jere fanm mesye, misye wè l wè misye pa konnen m wi baz, misye genlè panse e zanmi l mwen ye frè. M konn zanmi nèg, m pa konn zanmi nèg non bro. M pa konn zanmi nèg. Misye panse e bagay se sit se la. Non monchè, e fanm nan, m ap pran fanm nan nan men misye kanmenm. Yo, yo! Winsy men, yo, anben pa pipi ou t al pipi men, on doum dlo w t al jete lòt bò a men. Non monchè, ou konnen monchè, pipi a degaje w menn, men, ou konnen nou gen anpil bagay pou n regle menn, men, a monchè men. A monchè, nou pa ka nan kont monchè, jere patnè w. Ou konn jodi samdi menn fò m al bwè menn, Ya, ya, ya men, jere patnè w monchè, ann ale non bro. Fò pa fè sa non menn. Ok men. Timoun ou devan men. Lè w mande, a ou konnen m toujou gen bèl moun monchè, sa w ap di la menn. Toujou gen bèl moun wi menn. Nou ale menn, m pa renmen jan kote ye la menn. Yo, jan w kanpe a mwen ou pa di w misyon k pa ranpli la. Gen gen wi frè. Mesye kòm fè yon kou fè baz la, m poko ka ba nou zam. Men zam a nou dèyè, nou pa bezwen pè. Fò m eseye nou anva lame anvan m ba nou manch. Mwen voye nou al ranpli yon misyon la men sa nou jwenn zwazo pa pase. Ok frè. Ou wè valiz sa k nan mwen an la? Ya plen. Mwen renmen sans sa wi frè. Pa gen di anyen ankò non. M avè w frè. Ay yo chen an. Fè misyon. Deja. Ale nou mesye. Ale baz ou pa e ou menm ou pa prale frè. E bòs mwen tou a. Bòs mwen. Kaka mesye. E nou de ak bòs la. Yo move man. E nou de ak bòs. Yo wè lè wap pale konsa men. Tonnè boulem men. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put 'em on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me, respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see. I will outwork you, turn you to an enemy. Hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm 5'10", bitch, but I'm 10 feet next to me. Yeah, I'ma do it my way. I can't contain it, I'm coming out with a statement. You really changed, man, all your music and arrangement. You don't know shit, shut your mouth, you can save it. I'm the same dude that got his come up from the basement. 100 songs, 100 weeks, didn't change it. Experiments, development, intelligence, and patience. I'll do it all again, cause I never feel complacent. Let's keep the good vibes, positivity's contagious. I'm never looking back, cause I made a life that's passionate. A college graduate suppressing all his talents, yeah. He found a way to go and change, become an advocate for taking control of your life, go out and battle. And you think you have a dream, then act on it. Get after it, get out your head and fucking capture it. You got one life to master it. Don't give up on your future. We all start losers.